Mwen fè misye bò non. Yo ki fèt la epi, mwen fè rès travay yo. E sa m ap tann papa. Ok gason m. Gason m. Misye gentan parèt. Sa pou m fè avè l? Gason m. Misye gentan parèt gason m. Wè, tank li pale anpil, pale l ap pale. Ok gason m. Fè rès travay yo. Pike l, pike l. Gason m. Se mwen byen rapid nap jere sa menm. Bon nèg a efò li ye menn. Se m sa di la frèm li sa se pat on kout pit papa m te pran menm. Fann tèt li, jere tèt li nèt. Anben toujou tèt nèg la menm. De frè divize akoz de fanm. Zanmi m, videyo sa gen yon bèl leson ladann, ret gade l pou kapab jwenn leson paw lan. Kote sexy manzè ap voye mwen mesye. Bon, m pat regrèt rive sou ti fanm lan epi Bendjy te dèyè fè bagay drama sou mwen pou ti fanm sa menn. Yo, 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 yo! Oh. Sak cho, sak cho? Yo, m pull up kote w la. E paske m ap poste bagay sou status. Bon gen madanm ou tou menn, ou pa konn poste madanm ou tou? Non, Jim G, kondisyon bat kòk. Konn kòman kondisyon bat kòk. Yo baz, ou gen madanm ou menm, sa ti madanm mwen ye, sa w vle m fè, pa frè m ou ye menm, yo. Kounya fanm nan e bèl sè l ye, se pou rele l wi menn. Yo, m pa gen pwoblèm non, fanm nan e bèl sè m li ye, men m te gon kondisyon. Ah Bendjy monchè menn, ou gen fanm ou kite m jere ti sa menn, fò kontan pou di ou eh Jim gen fanm bagay ou gen ti bèl sè menn. Anben ok, ban m di w. Sa vle di la, pandan w di ti bèl sè m nan la, se ta vin ban m yon bagay. Oh! Bendjy! Gen nan sa m ba w vre wi. Ah m la frè m men ta mete kite m sòti. Oh ebyen pou m mete w nan vitrin. Kòman ou Men rès kabrit ou ye menn. Non monchè pa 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 non monchè e frè e frè nou ye menn pa ka gen sa nan fanmi an non papa anben ou vle di m si gen pitit ou menm wap chake l. Oh ah monchè di m di ah monchè m pa renmen sa monchè. Pitit ou oh anben nòmal fò m pran egzanp la non monchè fò m pran egzanp kòm m pa jalou menn ou pa jalou pou madanm ou tou. Antouka si m al chita m ap si yon nèg dèyè tchake madanm ou sa w ap bay. Konsa misye ye la menn misye gen madanm li menn gen ti mennaj li pou misye wè se nan ti mennaj mwen menn. E mwen m pran feeling nan madanm misye. Anben game nan chanje faz monchè. Non monchè oh. On nèg sa se mizè ki fè m pase wi sèm. Sa Apa w pa chita? M pap ka rete non sèm. Bendjy m te bezwen pa la. Bendjy? Sa pou fè l? Ah m bay vag li pa la? Li pa la non. Ah wa di m te vin kote m te bezwen. Ebyen lè vini ma di l sa. Ebyen ok m ale sèm. Dakò. Pa bliye non. No. Kòm si nan mwen vini piu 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 piu. Sa deranj? Kòman sa deranj? Nan kisa w ye avèk mennaj Jimdji an? Fè m sezi. Ou pa konn Jimdji e frè m li ye ki jan de kesyon sa? Ebyen m konn Jimdji e frè w li ye men m pa ka konprann kòman demwazèl la fè vin la, li frape pòt lan m al ouvè pou li lè m di l si l pap chita l di m o non e kot Bendjy m te vin. Ebyen l vin kot bòfrè l yo ki san Epi tou nan l vin kot bòfrè l epi tou m di l konsa èske kisa l t ap di Bendjy pou l di m li pou m di w byen li di m o non se enpòtan li pa li pa li prale m a di l. Waw waw waw. Waw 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 Ou pale twòp. Anbilans. Ok. Kisa ankò? Kòman kisa? Li di m li bezwen w, li bezwen w se ijan, e sa l di m. Anyen sa w pa t ka di m depi talè a, li bezwen m se ijan? Oh bebe mwen dakò. L ale lontan? Non, l apèn ale la. Oh! Kounye a pou Jimdji e frè Bendji, pou m di Bendji mennaj Jimdji vin mande pou li, pou se konsa l sezi pou l kraze vè a nan men m pou l pete kouri. Wè monchè, m ap ret la pou m swiv sa k ap pase. M p ap blese non. pase, menn? Kote w prale w ap kouri, w ap kouri tankou chwal konsa, menn? Se kote m ta prale, menn. Kote m ou ta prale? Pa talè la m di ansanm avè w pral kote m, menn. Kòm se kote la m sot pot telefòn nan, m sot pote l pou ou epi madanm mwen resevwa m. M mande l pou l epi li pa la. Kòman ou al kay Bendji san w pa menm di m? Ah monchè frè, sa w di la, sa m vin lakay mwen kòmsi ou oblije ap, ah monchè, li pa di telefòn nan gen pwoblèm, jan l t ap fè, jan l t ap fè rele. Sa l gen menm sè? Se te ekran epi l ap fè yon seri de bagay m pa ka. Ah oh, ok, ok, m gentan wè sa l gen. Demen si Dye vle m ap gentan fin avè l. W a vin bèl. Sa vle di la ou pa t ka di m sa mwen m te ka bay jere sa pou ou? Ah, relax ou, relax ou. Demen si Dye vle w a vin bèl. Kòman l ap vin dèyè la menn? W ap ban m telefòn nan pou li menn, w ap tcheke m oubyen m vin chache l nan men w menn? Pa gen pwoblèm, ok, w a vin dèyè l, tande. W a vin dèyè l. M lèse nou, wi, kòm mwen m t ap fè ou. Kounya la, pou mennaj Jimji vin mande Bendji, Jimji se frè Bendji, pou Bendji tèlman ap kouri pou l kraze vè a nan men l. Sa k pase? Sa k pase? Ou pa ou te tèlman ap kouri ou pa t wè lè w te kraze vè a. Ah. Sorry. Sa e vè yo te ba nou kòm kado anivèsè maryaj nou wi. Wi cheri, kisa k gen nan sa? A vle di depi m pale fòk ou chare m? Fòk mwen chare w, ou merite plis ke chare. Men, si moun nan di l gen bezwen m cheri, m pa kwè kòmsi pou ale odela de sa, m jis t ap presipite pou m al kote l. Paske gen dwa se yon pwoblèm frè m genyen. Yon pwoblèm frè w genyen? Wi. Depi m te la, l pa t ap di m ki pwoblèm frè w genyen? Sa pou l te fè w menm? E pou te panse non, telefòn li ye so. Pou yon telefòn ou kraze vè a nan menm nan? Men cheri m pat konnen, m pa di w m panse se yon pwoblèm frè m te gen. M ap nan kont avè w a bagay sa. Ou deja nan kont avè m paske w merite plis ke chare a. Se yon telefòn li te ban m bagay cheri, m vrèman dezole. Anfen, brèf, fè sa w vle tande. Ou menm ki pou fè sa w vle, ou menm ki pou fè sa w vle. Antouka, m swete yo retire tout zenglen yo. Oh, e mwen ki te kraze l oubyen ou ki te kraze l? Jodi a la jan ye jan ye fòm pran bòt wi, si m pa pran bòt mwen la 7 an m genyen. Madan Djimdji m pale w. Sa gen? Wi madan Djimdji alò. Kòm bay misye respè, jwe pe tande li di. Sa nou jwe la? Freo, frèm. Oh, sèm kijan w ye la? Nou la, nou la nap gade. Menm di pa la non. Di pa la? Non, pa Sa w gen ti figi w tris konsa, sak pase menm? Ah, yon bann bagay kap pase m pa ka konprann yo ditou. Kòman sa, ou nan pwoblèm a Bendji? M pa nan pwoblèm a Bendji non, Bendji konnen m pa konnen. Men kisa nou gen? Bon nou nan kay la nap viv a nou 2. Sak pase? Di m non, kisa Bendji fè? Avan yè mennaj ou te vin la wi. Mennaj mwen te vin la? Wi. Ou kontre. Oh, frè m.